hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jan nou ka wè lan, se zanmi nou Cass and Cass. So, jodi a mwen pote yon ti bout videyo pou nou, ki pa yon long videyo, jis pou m eksplike nou de chanèl lan, de kisa chanèl lan baze. So, avan ke m kòmanse, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki pran yon ti tan nan tan yo pou abòne avèk chanèl lan, pou ban m yon ti like, kite yon ti comment pou mwen, sa fè m yon gran plezi, mwen vrèman apresye sa. So, jan nou ka wè l, poko gen yon videyo sou chanèl lan, sa vle di ke se yon chanèl ki fèk kreye. Mwen fè chanèl lan yè. So, pou rive jodi an, mwen gentan avèk 60 abòne. So, sa fè m anpil plezi, mwen wè ke nou ap sipòte m, nou p ap lage m. So, guys, mwen vrèman renmen sa. Rete branche ansanm avèk mwen. Ou menm k ap gade m la. Wi, ou menm menm. Ou menm k ap gade m la. Ou menm menm avan m ap pale. W ap gade videyo m, ou poko subscribe. Al fè sa kounya, please. Ya, jan m di nou an timoun, so pa bliye, pa bliye, toujou share videyo yo pou mwen. So mwen konnen ke nou enpasyan, n ap tann videyo nan men m. So, m ap lage videyo pou nou. M konnen ke nou pa pou regrèt. Ou menm ki poko abòne a chanèl lan, monte. Pi w ap klike sou ti klòch lan. Pou ka toujou an aktif ansanm avè m depi videyo a lage pou se premye moun ki pou wè l. So, se jan m di nou an timoun, mwen fè ti videyo an pou m pale nou de chanèl lan, de kisa chanèl lan ap baze. Chanèl lan pa gen yon bagay kòmsi espesifik. Li, si jodi an m fè yon prank, demen nou ka jwenn yon vlog, nou ka jwenn challenge, nou ka jwenn story. So, n ap jwenn tout bagay sa yo sou chanèl lan. Se pa sèlman yon bagay, li pa baze kòmsi sou yon sèl bagay. Se sa m vle fè nou konprann. So, ya timoun, se jan nou wè l la. Se ti bout videyo sa ke mwen te pote pou nou, ki pa twò long, jis pou m te di nou kisa chanèl lan ap pote pou nou. Epi pandan ke w ap gade ti videyo sa, pa bliye, ah, nou pa t konn si m te konn rap. So, pa bliye, pataje videyo ansanm avèk pwochen w, on zanmi, on fanmi, pou ka ban mwen love lan. Se konsa ke nou ka ban mwen, m ap resevwa l jan ke nou ka ban mwen lan. So, toujou fè sa pou mwen. E ou menm ki poko fè sa, ale prese vit fè sa pou ka antre nan team Cass and Cass lan, paske ou p ap regrèt lè nou lage ti videyo yo pou nou. So, se te mwen menm Cass and Cass. N ap rewè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Bye!.